Byen souvan yo toujou di kote k gen chèn pa gen kou. Èske se vre? Nou pral wè egzanp lan la. Gregory tèlman renmen ti fanm sa anfen. Men l pa gen tan. Jodi a l chwazi mennen l soti. Epi li tou pwofite ap fè yon ti pale ansanm avè l. Ti cheri m tèlman renmen w anfen s on bagay apa. Gregory di malgre m pa gen tan men jodi a m fè tout efò m mennen w soti. Fanm nan di wi m wè w pa gen tan pou mwen vre cheri. Gregory di pa fòt mwen. Epi nan menm moman kote y ap pale an, Ton G vin parèt. Ton G sa tèlman s on nèg ki jilèt e s on ti nèg ki bo gason tou, waw anfen. Li annik parèt fi a fè on ti vire tèt li. Nou ka remake kijan fi a fè on ti gade la, on ti rega, on ti souri. Epi la, Ton G menm ap pale ansanm avèk Gregory. Epi nan menm moman an tou, Gregory tou ap pwofite di Ton G sa e fanm mwen, m renmen fanm sa anpil. Epi fi a ap gade l, fi a ap gade l avèk yon rega. Epi nan menm moman y ap pale a, pipi kenbe Gregory, Gregory di Ton G, jere fanm nan pou mwen m ap vini. Gregory bo fanm nan, l vire l al pipi. Epi Ton G di jere l pou ou, epi Ton G tou kontinye ap pale ansanm avèk fanm nan. L ap di, jan w fè kontre ansanm avèk mawozo sa, misye yon mawozo l ye wi. Fi a di, ah mwen, menm mwen, m pa konn jan m te fè rankontre avèk gwo soulye sa, gwo po sa. Ton G di konsa, poukisa w pa vin jwenn mwen? Epi Ton G di, pase m renmen w, m santi m gentan damou w depi lè m fèk parèt la. Epi fi a di, mwen menm tou m santi m renmen w bo ti gason anpil. Epi menm moman kote n ap pale a, fi a avanse, l vin chita bò Ton G an. Li vin ap pale avèk Ton G. Epi Ton G tou ap prefere manyen. Ton G di, ou gen bèl kò, ou gen bèl cheve. Fi a tou, nou ka remake jan l manyen babin Ton G. Ton G di, m ta se anndan kè m, m ta fouye anndan kè m, paske m sonje m konn wè w deja. E Ton G di, wi m sonje m konn wè w. Fi a di, ki kote? Li di, nan rèv. Epi fi a souri. Fi a, epi menm moman Gregory vin parèt. Gregory di, sa m wè, sa m wè la? M pati, m al pipi, m di w konsa, jere fi a pou mwen epi e sa w ap fè? Ton G di, e pa fòt mwen baz, se ou menm ki te di m jere l pou ou, m ap jere l pou ou.